sa ki parèt kòm kriz toujou gen opòtinite ladan l. Edikasyon ke nou resevwa an Ayiti, li fè nou konprann ke sèl mwayen ke yon moun kapab evolye nan vi an, il faut que ou al lekòl e ou fè yon inivèsite. Mwen pa kont sa. Pwodui enteryè brit yon peyi, se tout sa li genyen kòm resous an matyè de pwodiksyon. Pou plis enfòmasyon, fè yon kout pye sou Google, w ap jwenn plis eksplikasyon sou koze sa. An Ayiti, nou prèske pa pwodui anyen, men se chak jou nou toujou ap detwi. Si PIB a se sa ke nou pwodui andedan peyi an, ou kap konprann ki enpak sa fè lòske nou menm n ap kraze brize. Anpil fwa m toujou poze tèt mwen yon kesyon, èske Ayisyen konprann sa ke y ap fè a? Kraze brize, voye l ale, viv ou aba. Anvan m rive pi lwen, mwen vle fè tout moun konnen ke mwen menm, mwen pa nan politik. Nan nenpòt kan ou ta ye an, si ou nan opozisyon oubyen ou nan pouvwa, mwen ap di w ou fèk fè yon erè. Paske, lè gato ap separe, seulement les grands leaders qui auront la chance de trouver une tranche de ce gâteau. Dakò, ou menm, ou menm menm, ou menm k ap gade videyo sa, ki rèv ou? Konprann byen, tout lidè politik ou ap mache dèyè l oubyen ou ap mache ansanm avè l, ou ap ede l reyalize rèv li. Yon senatè, rèv li se pou l te vin yon senatè. Yon depite, rèv li se pou l te yon depite. Yon prezidan, rèv li se pou l te yon prezidan, etc. Èske ou wè gen yon lidè politik k ap panse pou ou vre? Sa pa deranje m. Se grèv li ye tonton. Grèv? Se grèv li ye tonton. Lè klowòks la nan bouda w, wa naje pou soti. Suivez mon regard. Èske w pa remake tout jèn gason jodi yo tout lage nan fè ipi? Endepandan kapab se yon stil, men m plis kwè se paske ekonomi peyi an tèlman dezagraba, yo pa menm ka achte yon jilèt pou yo ta kale tèt yo, tèt kale. Se tout kote m pase, bal ap tire, dife ap mete. Gen nèg ki di yo pito peyi a redui an sann olye pou yo chita pale ansanm ak zòt. Kounye a, ou vle di m ke yo renmen w? Si menm kay yo ap loje an Ayiti an, se lwe yo lwe. An nou fè yon ti lojik. Imajine w yon madanm ak mari li nan kont. Madanm nan rele fanmi, zanmi l pou l rakonte tout sa mari an fè l, tout pwoblèm ke l genyen ansanm avèk mari l. Mari an pou enbesil, li fè menm bagay lan tou. Daprè ou menm, kijan bagay sa a ta dwe rezoud? Li t ap pi fasil si mari an oubyen madanm lan, yonn rele lòt epi di, Monchè, mwen anpil tan ke nou p ap viv byen, men se kisa k lakoz ou pa viv byen ansanm avè m? E mwen menm tou, ki fè m pa viv byen ansanm avè w? M ba w garanti, ni zanmi, ni fanmi madanm nan, ni mouche an, yo t ap santi yo plis alèz. Kòm konsekans, timoun yo pa t ap soufri. Ann pran menm analiz sa a pou politik ann Ayiti. Ou kapab remake, nèg yo rele tout radyo entènasyonal. Yo kapab fè estati pou yo montre ke yo konn pale fransè. A! Sa pa rezoud. Jodi a yo vini avèk OEA ann Ayiti. Ankò, sa p ap rezoud pwoblèm. Se ki sa k ap rezoud pwoblèm nan? Se yon chita pale antre de kan yo. Se sa k ap pot solisyon avèk pèp la. Plis ke nèg yo pa janm chita pale, zwazo nan bwa nan wout pou al Meksik avèk pwason nan lanmè, yo souri anpil chak fwa yo wè yon Ayisyen fè kat idantite pou y al fè yon paspò, paske yo pral gen pwovizyon k ap vin lakay la. Ou konnen, sa pa bay pèsòn moun pwoblèm, paske pitit nèg sa yo byen loje nan yon seri de peyi aletranje. Ou menm k ap viv ann Ayiti, sa s on kesyon ou dwe poze tèt ou. Se ki rèv ou? Èske rèv ou se pou w mache dèyè yon politisyen? Èske rèv ou se pou w kenbe zam? Èske rèv ou se pou w evolye nan vi w? Bon, m pa konnen. Anvan menm m ale pi lwen, m ap mande w si w renmen kontni sa, kite yon pous jèm, pataje l avèk lòt moun. Se yonn nan mwayen ke w kapab ede nou. E pa bliye kòmante anba videyo an, di nou si w renmen videyo an. Ou menm ki se jèn, kisa ou ta dwe fè? Tout sa ki parèt kòm kriz toujou gen opòtinite ladan l. Edikasyon ke nou resevwa ann Ayiti, li fè nou konprann ke sèl mwayen ke yon moun kapab evolye nan vi an, il faut que ou al lekòl e ou fè yon inivèsite. Mwen pa kont sa, paske se yonn nan pwen de depa. Men, gen lòt mwayen. Genyen de bagay ki enpòtan. Èske ou vle gen yon fòmasyon akademik oubyen èske ou vle gen lajan pou viv? Aprè rechèch ke n fè, nou dekouvri moun ki genyen lajan yo, se pa moun ki gen anpil fòmasyon akademik, men pito se moun ki entèlijan kòman pou yo fè lajan. Ki pi bon mwayen yon moun kapab fè lajan? Se yon moun ki aprann rezoud pwoblèm lòt moun. Men kòman yon moun kapab aprann rezoud pwoblèm lòt moun? Se lòske moun sa a, li gen yon seri de kesyon ke l ap fè. Tchipo. Kòman? Kijan? Lè yon moun fè kesyon kòman, kijan, sa devlope lakay ou yon seri de kapasite pou kesyone kòman tèl bagay fèt, kijan yo fè fè l. Ann Ayiti, nou gen yon konsiderasyon konsomist, plis ale vè konsomasyon, men non pa vè pwodiksyon. Aprè etid ou, ou kapab yon moun ki enpòtan nan sosyete an, tankou ou kapab yon moun ki enpòtan relijyon ke w ye an. Men gen yon bagay ke m vle raple w, mache an li rele reyalite. Se ki enpòtans ou genyen an reyalite. Kit yon moun fè lajan nan gang, kit li fè lajan nan bon kondisyon, jodi an, se li menm ki gen onè. Sa vle di, fè lajan li parèt kòm yon priyorite. Men se kòman w ka fè lajan nan bon kondisyon. Se lè w kòmanse poze tèt ou kesyon, kòman? Kòman yo fè tèl bagay? Kijan yo fè tèl bagay? Sa se yon kesyon, lè w poze l, w ap jwenn repons ansanm avè l. Ann pran yon egzanp ki klè. Prèske tout Ayisyen renmen espageti. E nou konsome anpil espageti. Èske ou menm ou janm poze tèt ou kesyon, kòman yo fè espageti? Kijan yo fè espageti? Ki fòmil yo fòmile ki fè espageti? Ou toujou ap reklame de yon seri de boujwa ki nan kapital, men ou menm se nan pwovens ou ye. Èske w janm poze tèt ou kesyon, kòman yo fè yon seri de mayo? Kòman yo fè yon seri de slip? Kòman yo fè yon seri de souvètman? Ou wè, lè w poze tèt ou kesyon sa yo, w ap jwenn repons lan. Yon moun ki soti Pòdepè pou l al Pòtoprens pou l al achte yon pwodui, si w te fabrike l Pòdepè, ou t ap fè plis kòb. Paske, ou pa bezwen goumen avèk boujwa Pòtoprens. Menm jan tou, si w te Okap Ayisyen, si w te Gonayiv, Jakmèl, Jeremi, Okay, etsetera, ou t ap jwenn yon repons. Men, nou plis konsantre nou pou n jwenn yon repons sèlman nan bouch Pòtoprens. Ayiti pa janm fon pa ann avan, se paske Pòtoprens toujou ap kraze, toujou ap brize. Ou menm k ap viv nan pwovens, kòmanse poze tèt ou kesyon, kòman yo fè tèl bagay Pòtoprens? Epi w ap jwenn yon repons. Sèl mwayen ke yon moun kapab avanse, se lè ke ou kòmanse poze tèt ou kesyon. Kòman? Kòman pou m fè tèl bagay? Kòman tèl bagay fèt? Ki mwayen yo pase? Se lè sa w ap avanse. Mwen gen yon liv ke m li depi 4 an. Liv sa a chanje konsepsyon a yon seri de bagay. Si w ta vle pou m pote liv sa a pou ou, kite yon kòmantè anba e poze m kesyon ki liv li ye. Nan pwochen videyo, m ap vini avèk liv sa a pou ou an rezime, epi m ap kite li an PDF pou ou, pou w kapab genyen l gratis. E si w se yon moun ki ap reve pou w avanse, ou dwe li liv sa a. Mèsi. Pa bliye abòne ak kanal lan pou n ka jwenn plis bon bagay konsa.